voye al lekòl. M te lakay mwen, m te konn voye pitit mwen lekòl. Siklòn k ap pase nan peyi a la, bon nou menm, nou nan kan. Mwen m gen 2 zan. Nèg yo boule kay mwen, yo mete m nan lari ak tout pitit mwen. Sa vle di, m pèdi 3 frè m nan mouvman an. Nèg yo tiye frè m, m se yon nèg ki viktim. M poko janm jwenn anyen Leta di pou mwen. Mwen Robert Bato Grégory. Leta poko janm, m tande Bosiko, m tande òganizasyon, m tande sesi, m poko janm jwenn youn nan bagay sa yo menm. M poko janm jwenn youn nan men. E Leta poko janm di m anyen, menm yon prela, m poko twouve mwen menm. Tandiske m pa bon. Nan lari m ap dòmi pitit mwen. Pitit mwen yon bò, madanm mwen yon bò, m yon bò. M poko janm jwenn anyen. Mon siklòn ap rive la. Lapli ap mouye m, solèy ap seche m. M avèk rad sou do m. Rad la sal, se kay yon bon zanmi m pote li pou m mete sou mwen nan maten pou m pran lari. Ke m viktim, m boule, m fè efò avèk vi m, m travay, m bati kay mwen. Leta peyi m boule kay mwen. Leta peyi m boule kay mwen, mete m deyò ak pitit mwen. Jounen jodi a m p ap viv. M p ap viv. Mwen mande enstans yo. Yo di gen òganizasyon. M pa wè sa òganizasyon ap regle la mwen menm. M pa wè yo. Òganizasyon vin nan kan yo, e pa anyen vin fè. E pa anyen vin fè. Sa yo vin fè? Vin gade moun, vin fè moun fè simagri. Ou pa ka fè anyen, ou pa jwenn anyen pou manje, ou pa jwenn anyen pou bwè, w ap soufri grangou maten, midi, swa, w ap dòmi sou po vant ou lendi jiska lendi ankò, 7 sou 7. Kisa ou di pou fè la ou menm? Leta peyi m vle mete m yon bagay nan tèt mwen, sa vle di kisa mete nan tèt mwen la pou m fè la? Ke m te gen, m t ap travay, e pa leta ki te di m travay, m t ap travay, jis m t ap ede, m t ap fè mason, m fè pent, m t ap ede, m t ap ede travay a pitit mwen yo, jounen jodi, men nèg boule tout sa m posede, m pa gen anyen. Non, m pa ka fè wonn pòt, yon sèl kote m rete, maten midi swa, sou channmas la. M pa gen kote m ka fè. Yon vye kan. M pa gen 1, m pa gen 2, m pa gen 3. M mande leta peyi m, di yon mo avè m! Di yon mo avè m mwen menm, ki gen 10 timoun sou kont mwen, m pa gen 1, m pa gen 2, m pa gen 3. Di yon mo avè m mwen menm, kisa yo voye m fè mwen menm? Ke m pèdi, m viktim, m pèdi kay mwen, m pèdi frè m, m nan lari, m nan kan m ye, m nan kan rèk sa la. Anyen m pa resevwa. Ben yon jou, m tande Bosiko, m tande sesi, m tande sela, bon, m pa youn rive sou telefòn mwen menm. M pa janm jwenn youn. M tande minis la ap bay 20 mil goud, m pa resevwa youn mwen menm. M pa tande youn. Men pitit mwen pa janm al lekòl. Yo chita ap gade tout moun. Se pitit mwen tap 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 tap, m tap m te fè efò m met pitit mwen lekòl. Jounen jodi m pa ka fè anyen. Mèsi, m mande leta di yon mo pou mwen menm. Mèsi. Ou di konsa ke kay ou boule. Kibò ou t abite? Savann Pistach, ri Monseyè Gi Bolonje 570. Nou ta fè konnen ke se leta k boule kay ou. Wi, pa rapò, m pa konn kisa, m al travay, lè m leve nan maten, nèg anvayi m, kay mwen boule. Mwen nan kouri m ye, m pa sove anyen, sèl grenn valiz la m pran avèk grenn rad m pran yo, se nan lari m achte yo. Men ki pi gwo pwoblèm w ap afwonte nan kan la jounen jodi a? O! M pa ka manje, m pa ka bwè dlo, m pa ka fè anyen, pitit mwen yon bò, madanm mwen yon bò. Lè gen lapli, kòman sa ye pou nou bò isi a? Lapli? Tout moun kanpe nan lari a, san lapli ap pase pou chèche sa w ap chèche a pou kouche. Se ki mesaj w ap voye bay Leta ayisyen? M mande Leta ayisyen, èske pa moun nou ye nou menm? Èske pa moun nou ye nou menm? Ke nou te fè efò a tèt nou, nou pa janm gen Leta yon jou. Nou pa konn gen Leta. Nou pa konn gen Leta yon jou. Jounen jodi a pou Leta mete m sou kont li. Si mete m sou kont li kounya la, fòk li di mo avè m. Fòk li di mo avè m, kote m ye a. Men kote nou ye a, èske nou gen bon twalèt oubyen dlo potab pou nou bwè? Twalèt, pa gen twalèt menm la non. Pa gen twalèt menm, fò w vizite pou w wè, pa gen twalèt menm. Men dlo, kòman nou fè pou dlo? Pou dlo ap voye ba nou, lè w fin bwè dlo sa, dlo sa grate sou po w. Si w pa gen klò sa, dlo pa trete l ou cho. Tout kote moun yo, tout plen bouton la. Tout moun plen bouton la, dlo sa pou pa konn kote yo jwenn dlo a, kamyon dlo a vin avè l. Men pandan moman siklòn nan ki anonse la, leta poko di nou anyen? Anyen, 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 anyen. E kounye a, si n ap mande yon bagay, e 1, 2, 3, kisa l kapab ye? Leta voye nou lakay nou, lakay nou bezwen ale wi. Sa n bezwen nan kote nou ye la? Lakay nou voye, met sekirite nan peyi a, voye nou lakay nou, e lakay nou bezwen ale wi. Nou pa ka manje, nou pa ka bwè, voye nou lakay nou, pi dakò, pa ka bwè, voye nou lakay nou. Oh oh, voye nou lakay nou. Ki lòt moun n ap pran? Pandan Garry Conille pral vini, gade sa bandi fè l. Si w vle, m pral montre w. Menm grenn soulye Garry Conille ret anndan an wi. Ou konprann? Kounye a la, sa k pral rive, kòb moun yo te ba li a, li pa ba li. Magalie Habitant te an konivans avèk gang yo, avèk Garry Conille, pou te tiye rès moun Kafou Fèy yo, bò lopital jeneral, ni bò stad. N ap di kòb sa, nou bezwen konn kote l pase. Rex Théâtre se yon kan moun yo prèske gen 2 zan 8 mwa. Moun yo gen 1 an 8 mwa. 1 an 8 mwa. 1 an 8 mwa depi moun yo la, y ap soufri. Nou gen pwoblèm twalèt e leta bliye moun yo. E mesaj pa m nan, li espesyal avèk premye sitwayen vil la, ki se Luckson Janvier. Majistra m konnen w s on nèg ki onèt, ki gen anpil bòn volonte. Majistra, Moun sa yo, plis pase 380 fanmi ki nan kan Extérieur la, yo apovri, yo nan nesesite ekstrèm. Kisa w konte fè pou yo, majistra? M konnen ou gen fèb mwayen nan men w, m konnen w gen volonte pou itil komin ou an. M ta renmen w fè yon bagay. Dezyèm moun mwen gen pou m pale, li se minis afè sosyal la. Mesye Franck Wilbert, Georges Wilbert Franck, antanke pwofesè, antanke sendikalis ki vin nan tèt ministè afè sosyal. Mesye Franck Wilbert, te gen yon afè 20 mil goud ki te sipoze vin jwenn moun ki pi mal yo, ki pi vilnerab yo. Andire kòb sa li fè fon avèk yon ekip anasi, sansi, vòlè ki dèyè do w. Visye, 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 visye. Minis, m ta swete w voye yon komisyon vin nan kan Rex Théâtre oubyen nan tout kan ki o nivo Channmas yo pou wè si gen moun ki te jwenn 20 mil goud la. Sa ka rive, premye stòk moun yo ki ka yon 20, yon 10 moun ki jwenn, men majorite pèp la, 20 mil goud la pa rive sou yo. Franck, m gen respè pou ou. Yo vòlè l, yo gen moun ki pran 5 milyon de goud depi anlè. Franck, m gen respè pou ou paske w se yon pwofesè, w se yon nèg ki gen bòn volonte. M ta swete pou m pa fè tout moun sa yo kont ou, paske gen pwoblèm sosyal nan peyi a. E pa pou moun Rex yo non, peyi a gen pwoblèm sosyal, moun pa ka manje. Epi m ap pale avè nou mesye konsène yo, ki se KPT a ki gen nan tèt li ti chinwa. K ap pete sou pèp la. Lesly Voltaire. Mesye Lesly Voltaire, m konnen w se yon achitèk, ou se yon nèg ki kwè nan fè achitekti, ou se yon nèg ki ta sipoze konn fè sosyal antanke lavalas. Kisa w di pou malere malerèz e gang ame, mechan kriminèl teworis mete yo deyò lakay yo ki vin pran refij yo nan Rex? M ap pale avè w PM Garry Conille. M konnen w se yon fotograf, ou se yon nèg ki kwè nan fè foto, nan fè postè, ou se yon show off man, ou kwè nan TikTok. Ki lè, ki jou, ki tan ou espere pou reponn avèk malere malerèz yo mete deyò ki lakay yo? Mwen menm k ap pale avè w la, antanke jèn entèlèk, antanke militan politik, antanke moun ki pèdi tout sa n te posede. Daprè konsta m ta swete w al fè, al lakay mwen nan Matisan 5, w ap wè papa m pèdi plis pase 17 pyès kay, nou apovri. Se kay sa yo te konn ban m manje. Kafou Fèy ankò, tonton m, Pyè Lwi, Ibè, nou pèdi tout sa n te genyen Kafou Fèy nan zòn Siko. PM nan ansanm ak KPT a, kilè n ap rezoud pwoblèm ensekirite sa? M ta renmen nou reponn kesyon sa. Nou pale de eleksyon k pral fèt. Kòman eleksyon pral fèt avèk. A kiyès? A kiyès? A moun grangou sa yo? A gang yo nou pral fè eleksyon? Tout teritwa pèdi, mesye. Moun ki nan Rex yo, yo grangou anpil. Enstans yo nou pa rive. Mèsiko. Nèg ki te. Pa gen òganizasyon tou, pa gen òganizasyon. Notis yo, moun notis yo. Pèp la bezwen nou. Lage notis, lage notis la pou sosyete a, pou moun ki la yo, paske moun yo nan nesesite ekstrèm. Yo gentan manje l deja. Yo manje l deja. Enstans k ap bay dlo a, enstans k ap bay dlo, lè nou fè yon bagay fò n remèsye. Nou di mèsi paske nou jwenn dlo a atan, nou jwenn dlo a atan. Menm jan, menm jan nou jwenn dlo a, nou ta swete jwenn manje tou, paske moun yo, moun yo nan nesesite ekstrèm. Moun yo grangou anpil. Mesye, fò n pran konsyans paske Ayiti se pou nou. Moun yo deja nan nesesite, yo mete yo deyò, yo pa ka dòmi byen. Gade, nenpòt ti lapli k tonbe la, se bra mare nan mouda moun yo. Sezon siklonik lan rive. M ap pale avèk nou, mesye, mesye pwoteksyon sivil yo. Mesye pwoteksyon sivil yo, m konnen majistra a, m konnen n gen kòb nan men nou, gen kòb ki dekese. Mesye, fon fason, fon fason pou n jere bagay sa paske moun yo, moun yo pa kapab. Moun yo nan grangou ekstrèm, bagay yo difisil pou moun Rex Théâtre. E tout dyaspora yo, m konnen nou menm nou gen bòn volonte k ap viv Etazini, Kanada, kèlkeswa kote w ap viv, m ap mande nou sipò pou moun sa yo paske moun yo nan nesesite ekstrèm. M ta swete nou nou konprann pwoblèm sosyal yo paske Ayiti nou pa kapab ankò. Mizè a twò rèd. Mèsi. Lè moun yo al gade, lè moun yo konnen se monnen y ap ba yo, poutan se fab, se savon ijyenik yo mennen moun yo al achte, e desanm rive gen timoun, gen moun nan timoun yo gen timoun lekòl. Anojou nan timoun yo poko janm al lekòl. Timoun yo ret nan zòn, nan katye a la, e nou te lakay nou, menm lè ke bagay yo pa t bon pou nou, men Bondye te konn fè nou mennen timoun yo lekòl, nou jwenn yon moun ki gen yon pòch nou k ede nou. Yo pran non nou la a, se ba nou fab, ba nou savon, ba nou kotèks, pou nou, nou pa konn sa nou pral fè avè yo, si yo ba nou monnen an, n achte yon bagay nou manje. Moun yo rele, Mexico rele moun yo la, sa Mexico bay moun yo se fab, savon, klowòks, li bay moun yo, moun yo di yo pa konn sa pou yo. Kot avè m chita la byen fre, e se yon zanmi ki prete m yon rad pou m al travay. Ou konprann? Ay, grangou ap tiye m, lavi chè, e tou m ap voye yon mesaj bay Garry Conille, avan ke li te premye minis. Li te di konsa ke lè l vini, l ap rekipere teritwa yo de zòn an zòn, de koridò an koridò, de katye a katye. Kòmsi m wè lè l vin la, e m wè se zòn k ap pèdi. Li ame zòn, zòn, zòn pa zòn. Se zòn k ap pèdi, se katye k ap pèdi, moun ap mouri, m wè l pa di anyen. E gen yon seri de lidè tou, m ap voye yon mesaj ba yo, etanke yo te sou Jovenel, ni Garry Conille tou m ap di sa tou. Lè yon chyen mouri lòt bò, aletranje, m wè yo fè twit. E kòmsi m wè moun k ap mouri Solino yo, moun k ap mouri Kabarè, Akayè, Kafou Fèy, tout kote m wè sa pa di anyen. M bezwen konnen èske moun sa yo pa ayisyen parèy yo. Byen ke m konnen Garry Conille an tou, gon kòb li te vòlè nan CNE tou wi. E tan l vin la a, li kraze CNE pou yo bliye kòb li a. Ou konprann? Li fè kòb sa pase a lenfinitif. Men pa bliye, gon bagay ki rele ULCC, UCREF, fòk yo tradui misye lajistis. E tout sa ou wè Garry Conille ap fè la, tout nèg ki dèyè l kòm coach, Gen kama tou wi, gen kama. Tout nèg ki dèyè l kòm coach, se Lamòt. Ou konprann? Lamòt te nan kòb CNE a. Ou konprann? M ap di, ni kòb CIAH a. Non, kòb CNE a, se kòb Petro Caribe, bagay kòb CIAH a plis. Men tout kòb sa yo, yo pral kontribye ansanm. M ap swete nèg ULCC a, si l pa nan vòlè avèk nèg sa yo, menm jan y ap rele lòt gang ki te vòlè kòb BNC a, ki jan l rele ankò a? Gérard Gilles la, nèg sa yo fòk yo rele l, fòk, gade pou wè, ou wè m pye atè a. Lajistis la pa dwe pou nèg ki pye atè kòm kokorat. Ou wè sa m di la? Nèg a vès yo fòk yo rele yo tou. Dakò avè m? Ou dakò? Pou m fè swit a sa m ap di la. Sezon siklòn an la. Li la pou tout moun. Li la pou Garry Conille, li la pou se pete k ap pete sou pèp la. Chak pete l fè, etan gang yo ap tiye moun, si nèg yo, si gang yo tiye, si nèg yo tiye 10 moun, ou wè lè CPT a pete, li tiye 50. E se sa m ap di, si y ap fè yon bon jistis isi, nèg ou wè k a sapat yo, menm kòm ou wè m pye atè, nèg ou wè k a sapat yo, yo pa anyen. E nèg a vès yo pou yo kòmanse mare. Ay nèg a vès yo, e yo ki ame tout popilasyon. Men m pa ba w manti, ou wè si m pa gen kè, baz mwen yon lòt la rele fò gen kè. Ou wè si m pa gen kè, m ta pa jwenn izo wi. M ta pa jwenn lanmò 100 jou wi. Nèg yo redwi tout jenès la pou yo rantre nan gang. E nou menm ki la ki pa vle gache repitasyon nou ki fè n pa rantre nan gang. Kòman n ap viv nan bò isi a nan sezon siklonik lan? A, m pa ba w manti, trè mal. M ban m di w a bon mouton tèlman m trè mal, m al travay maten an pou mouton. M nan travo e se e meri a, on rad mwen prete nan men yon zanmi pou m al travay. Ou wè pou mouton? Gang kraze, kay boule, tout bagay. Vòlè bagay. Ki kote w te rete? Men li Kafoufèy. M pa di w, èske w ka viv adan? On kote w ta pral rete. Lè nou bezwen fè bezwen nou, kijan nou fè l nan kan sa la? An, gade, aprè m fin, aprè m pral moutre w kote nou. Bon, a tande, aprè m pral moutre w kote yo fè twalèt konfò modèn pou nou. Mande. Èske w kapab on enstans ki rele Mèsi Kò? Tout òganizasyon ki vin nan sit yo, ou wè toutotan sit yo egziste, òganizasyon yo, li bon pou yo. Gon òganizasyon ki konn pot manje pou nou la. On grenn ji, e 5 dola ameriken li vann wi. Wi, pam. On manje, li vann 30 dola ameriken, ti manje ou ap achte a wi. Ou pa dakò avè m? Kòman, bon ok, kòman ou pral viv la? Kòman w ap viv? Mèsi kwa. Kòman ou vle ou al kote l, yo fè yon reyinyon maten an, li di l ap bay 105 dola ameriken. Ou vle, e savon a fab, savon pou al, savon fab, klòks pou al chache. Sa vle di pandan m gen madanm mwen nan kay la, m pral ba l manje pou l touye l? E m la pou m moutre w, e menm nèg sa yo ki fè yon sèl ak gang yo pou tiye tout rès moun ki rete yo. Ou pa konprann? Ou pa konprann? Jodi a la n ap di enstans yo. Sa pou yo fè, si yo pa jere tèt yo, gon lòt bagay nou pral fè. E kounya a, si w vle yon bagay, pral moutre w kote yon twalèt. Ey, bon, e koute, jan w ap pale la, sa vle di ke ensekirite a bon pou nèg yo, li pa bon pou nou menm? Gade, gade, ensekirite a tèlman bon pou nèg yo, ekskize, m pa konn si w ap fache. Non, mèt pale. Ti Lapli denonse sa. Ensekirite a li bon pou oligak yo. Kòman w imajine twa byen, yon bato k ap pase sou lamè, yon grenn kamyon koute 41 mil dola. Èske w wè peyi a ap debloke? Vòlè ki, vòlè Kafou a, ki jan l rele ki gen pò a? Kawoli. E pa vre? Menm ke ti gang yo pa bon vre non. E menm Kawoli sa ki venere gang yo. nan kòb l ap fè nan bato yo, e ladann l achte bal voye ba nèg yo pou y al tire moun Solino yo la. Ou konprann? Ou konprann? Pou yon grenn kamyon, yon grenn kamyon koute 41 mil dola, yon bato, yon bato ki pote prè a 40 kamyon, regle 40 kamyon a 40, a 41 mil dola. Èske w wè wout sid la ap debloke? Ou pa wè nou fè kare la, nou pa pral, bon mwen menm m pa ba w manti, e moun Jakmèl yo, ou wè m ka al Jakmèl, m ka al Okay, ou pral bon pou Kawoli, hein? Hein? M la a, n ap viv sou, kòm nou menm gen yon bagay yo rele militan, tande, militan an li viv tankou gad, chak kote w rive, kote w ap viv la, kote l bon pou ou a, nou pran yon fanm ladan l. Ou konprann? L pa ka ret mouri. Ou konprann? Men nou menm, a, ey, gad nou ye. Men kounya la, m pral pou fè pale, mwen m mouri deja, m pa pè santi. A laj mwen. Ban di w. Sa se dlo nou fè benyen, pa vre? Dlo nou fè benyen oubyen lave? Dlo sa, dlo sa katye a la. Sa, men kote yo ba nou benyen. Vini ann ale, pral montre w anndan. Talè, talè, talè. Ou ap wè limon, limon ka pouse ladan. Vizite kay tout malere sa yo la w ap swiv. Fin vizite gon pawòl m pral di w. Eskize jounalis cheri. Ou wè kijan n ap viv. Kòman CPT ak Garry Conille mete nou. Ki kote w t abite madanm? Kòman CPT ak Garry Conille mete nou. Ansyen lak bay moun lontan e sou li nou rete la. Men yo di nou gon dlo ki gen yon dlo ki pa bon n ap bwè la, ki dlo li ye? Kisa dlo a fè nou menm jenn fanm yo? Dlo, yo ban nou dlo pou nou lave. Vire vizaj ou nou. Yo ban nou dlo nan basen an pou nou benyen. Dlo a ban nou gratèl. Ou wè eta po m? Garry Conille. M pa t konn gen yo sou po m. M pa t konn gen yo tout figi m nèt. M pa t konn gen yo tout bò kòt mwen men tout sa yo se dlo ki ban nou. Ou rive twò lwen menm. Yo ban nou dlo trete, dlo trete a tou, lè nou pran nou benyen tou li grate nou paske se pou nou bwè yo di nou sa aprè solidarite vin di nou dlo a se dlo pou nou bwè se pa dlo pou nou benyen. Men nou pa gen enfeksyon, nou pa gen timoun avèk granmoun ki pran enfeksyon. M gen yon ti pitit la, men li, pitit sa. Pitit sa malad, se kouri a ki koz li malad. Li malad nan sèvo. Li gen 16 an. Pitit sa jan w wè la li sou tretman medikaman li ye paske sa k fè sa, sèvo l pa fin nòmal. Lè l tande tire yo, son tire yo sèlman fè li vle pran lari. Li pa de lajan m pa depanse. Lè fini m pèdi komès mwen bò lopital jeneral. M chita m p ap fè anyen la. Men se ki bò w te abite menm? M te abite Kafou Fèy. Wè aktyèlman la ki fè l al lekòl, se frè m ki voye l lekòl. Men se pa yon goud mwen ki voye l lekòl ane a. Lekòl la vini 8000 dola. Menm pou l al lekòl chak jou m pa ka menm jwenn, m pa ka menm jwenn 250 goud pou m ba l manje. Se a pye m oblije desann avè l 6 è di maten pou m mennen l lekòl la. Epi lè fini se tou pre lali an nou ye. Toutan gen tire, m oblije manche pye m ankò pou m vin chache l pou m mennen l, pou m mennen l kay grann li. Nou p ap viv alèz menm. Dlo a, po m pa t konsa. Po m te byen pwòp. Men ni se dlo a, grate l, chita grate tout tan. Lè fini tout tou sa yo wè a se rat k abite ladan yo. Rat yo konn monte sou nou la leswa. Rat yo mòde nou. Dèfwa lè n achte bagay pou nou manje, rat yo pran yo, yo manje. Rat yo gra pase nou an sante pase nou. Men sitiyasyon m ap viv antanke yon jèn fi ki pa bay peyi m okenn pwoblèm. M al lekòl, m fini lekòl, m pa ka jwenn travay. M pran yon komès, m pran yon ti komès pèpè m ap fè bò lopital jeneral, mesye yo piye l, yo boule l. M te gentan prete 7000 dola nan men ACME. Men mwa novanm sa la, 16 novanm sa la ap fè m 7 mwa mwen dwe ACME. Kòb la te vini 9 mwa. Pou m te peye l nan 9 mwa, 400 dola. Se yon moun ki te fè m kado 1000 dola, m bay kòb 2 mwa. M dwe 7 mwa la, 16 mwa sa la, m ta sipoze bay ACME prèske 3400 dola. M pa gen yon goud. M pa gen kòb menm pou m manje, m pa bezwen di nou si se ta ACME pou m ta peye. Men lekòl ouvè sou mwen, se frè m ki voye pitit mwen lekòl, e pa mwen menm. Depi m konnen pitit la nan vant mwen a 2 mwa, li gen 16 an la, se mwen k ap ki A jiska Z, men ane sa tèlman bagay yo pa bon pou mwen ditou, m sanse gen 2 ponyèt yo kase. M gen 2 je yo pete, m gen 2 zòrèy yo, mwen soud paske m pa ka rantre anyen kòm lajan pou m viv. E avan, mwen pa t janm grate tèt bay fanmi, m pa t janm grate tèt bay zanmi. Mwen viv selon metye m, mwen viv selon mwayen pa m, mwen peye kay, mwen manje bwè chak jou, m okipe grenn pitit fi sa Bondye ban mwen, m pa gen 2, m pa gen 3. Men a yon sèl pitit regle w, ou menm yon sèl pitit ou gen an Ayiti ou pa ka okipe l. Pou mwen menm antanke fanm, m pa bezwen di yon lòt fanm ki gen 3, 4, 5, 6 kòman bagay yo ye pou l e pi mal. Men Ki pwoblèm ou rankontre pandan peryòd siklòn nan la? Peryòd siklòn nan, tòl yo koule, tòl yo pa fyab, se tòl ki boule nan kay yo dechouke deja n achte nou konstwi, tòl yo koule, nou pa gen prela pou n pare lapli an. Lè fini ankò, nou ta sipoze gen kit ijyèn ki gen klowòks pou nou ba trete dlo n ap benyen yo, nou ta sipoze gen sèvyèt ijyenik, nou pa genyen, nou pa genyen yo. M p ap ba w manti, se chak mwa Solidarite pote yon ti kit la pou nou, se lè Solidarite ora pote l pou nou, se lè sa w ap wè medam yo ap fè mannèv, y ap fè ti lesiv, tèlman pa gen mwayen. Nou pa jwenn anyen nan Rex Théâtre prèske kòm yon moun k ap soutni nou pou n wè si n a sòti nan sa nou ye a. E mwen menm sa m ap mande Leta mwen menm, si se Leta l ye vre, paske yon Leta, Leta yon nasyon, se yon pè de fami. Mwen menm mwen se yon mè de fami. Mwen pran reskonsablite m depi ke m gen 2 mwa gwosès. Pitit mwen gen 16 an, li pral fete 17 an la, 16 novanm nan. Mwen pran reskonsablite m anvè on grenn pitit la. Mwen ta renmen konnen ki figi Leta genyen ki fè l pa ka pran reskonsablite l antanke pè de fami ayisyen pou l pran swen fanmi yo paske fanmi yo nan twòp soufrans. Fanmi yo nan twòp soufrans mezanmi. Regle w pou gon sèl pitit an Ayiti pou pa ka okipe l. E se pa sèl mwen menm gen ki gen 2 3 4. Kòman y ap fè yo menm? E gen anpil timoun la ki lage nan kan an, ki pa ka manje, ki pa ka bwè. W ap wè cheve yo wouj. W ap wè yo pye atè, yo ranmase mikwòb. Jan w wè po m tinte avèk tach nwa a, se konsa po yo ye tou. E avan, menm lè m te gen yon ti akne sou po m, po m pa t konsa non. Ou konn kisa ki plis gate l tou? Non sèlman sezisman epi poud bal la. Paske m te konn itilize gliserin pou netwaye po m, ou pa janm wè machann gliserin pase nan lari ankò. Epi toutan gen tire, toutan w ap mache w ap pran pousyè tout bagay sa yo. Egal la se bagay sa ki koz si w on ayisyèn, on bèl fanm mwen ye wi, pou wè m vin eta sa, se sitiyasyon peyi a. E se pa mwen menm non, paske mwen di l, mwen pa t malad, mwen pa t konn plenyen bay leta. Men nan sa leta mete m nan la, sa plis ke lanmò. Paske mwen di w m gen demen, m pa ka manyen, m pa ka fè travay, m pa ka fè w anyen, menm kay madanm ou pa ka al travay, tout moun yo fin pati al peyi etranje, ou pa ka jwenn travay menm kay madanm ou. Wè li m ta di m t al fè yon mwa travay kay madanm pou m repeye ak men, pou m pran rès la m pran lari, ki moun ki pral ban m travay sa? Ki kote m pral travay? E ak moun ou pral travay la ou pa konn ki jan de moun li ye, nan ki sòs li ye deja. Lè lapolis debake lakay li, li vin pran l swa kòm madanm yon bandi oubyen kòm yon lòt moun. Mwen menm m pral pase tou, m pral pase pami lafoul. Egal la mwen menm m te vle bagay pou bagay yo chanje. Se pou leta pran responsablite l pou l fè tout moun tounen lakay yo. Tout moun pran responsablite yo pou yo pran swen fwaye yo jan yo te konn pran avan, pou l pa wè ke nou menm antanke malere malerèz se nou ki kochma a pou li, se nou menm ki tout pwoblèm. Nou pa pwoblèm peyi a paske avan nou t ap viv mye ke konsa. Men kounye a bagay yo vin tèlman difisil. Se bon tèt wi ki kenbe w ki fè w pa al pran zam tou. Paske m konn rale 3 4 jou la san manje. Lè m resi jwenn yon ti bagay m manje, ou konn sa k pase m? Nou konn vant se tankou yon machin li ye. Touletan li jwenn aktivite, li jwenn travay, l ap travay. Men lè l pa jwenn travay, li bloke. E lè l vin jwenn travay la, ou konn sa k pase w? Dyare l ba ou. Lè sa w vin pi fèb ke jan w te ye a. Mezanmi Garry Conille, fè yon jan pou nou, di yon mo pou nou. Yon jèn fanm 42 zan m ye, m a tout kouray mwen. Ou konprann, m pa pèdi okenn san gras a Dye, m an sante. Men fè yon jan pou wè si sante m ap pi amelyore pou m tounen lakay mwen. Ban m yon ti bagay m kenbe nan men m, m al repare kay mwen, m tounen lakay mwen, pou m al reviv avèk grenn pitit Bondye ban mwen an, ki deja tankou yon timoun ki fou nan men m. Silvouplè, fè nou retounen lakay nou, se sa nou ta renmen. Magali te vini pran nou, li mete nou 10. Ti granmoun kanpe, li di l ap ban nou travay. Epi li ban nou bale, n al bale. Mwen, mwen se yon viktim Kafou Fèy. Men la, men kote m ap dòmi, men kay mwen, men tout timoun sa yo. Lè m tande travay la, m enterese, m travay tankou bèt. M mèt pa gen manje, m al travay. Pou m te ka jwenn ti kòb la, m te met espwa m pou m mete timoun yo lekòl. Men tout timoun, lòt timoun pral lekòl, mwen men pa m yo chita la. Men ti twal inifòm yon moun fè m kado, m pa gen kòb pou m al peye kout li, pou m al. Magali, m ap di w yon bagay. Si mwen te kwè moun ou konnen yo trè byen ka fè w yon bagay, ou mache ou bay kòb yo. Men nou menm ki viktim Kafou Fèy la, ou pran nou la n al bale. Ou te vini ou vin bay 500 goud. M pa gen pwoblèm non, se depi w te di e 500 goud la w ap ban nou, men w pa t sipoze ban nou espwa, ou pran kopi nou, ou pran nimewo telefòn nou, ou pa janm di anyen avè nou. Mwen menm se yon viktim, m pèdi kay mwen Kafou Fèy, m pèdi depo chabon m te konn vann. Mwen te konn viv tankou moun, mwen vin la e tankou bèt m ap viv. Menm avèk 3 timoun nan menm, tout lòt timoun pral lekòl pa m yo chita la. Men ni moso bare kote m ap dòmi. Sa e kay nou de moun, moun nan pa. frè m pa gen kote pou l dòmi. E la m poze kò m avèk 4 timoun. Sa se pou yon lòt vwazen an, vwazen an pa la. M santi m pa kapab ankò, m santi m dekouraje, m ak 4 timoun, m pa konn si pou m moute, m pa konn si pou m desann. Tout timoun pral lekòl, mwen menm pa m chita, m pa konn goud nan men m pou y al lekòl. M te lakay mwen, m te konn voye pitit mwen lekòl. Kounya la e tankou bèt m ap viv yon kote. Men lè lapli tonbe kisa w fè menm? Lapli moute m mete kivèt la, yo lè dlo a pase m fè timoun yo moute la nou kouche ansanm. Men mwen ap kriye sa w genyen? Wi jan m ap viv la, e pa t konsa m te konn viv tout sa m fè. Magali di nou li ban nou travay, li pran nimewo nou, li pran papye nou, li pa janm di nou anyen. Mwen menm plis pwoblèm m gen e timoun mwen yo, m te konn peye lekòl pou yo depi mwa septanm. Depi septanm rive m gentan fin prepare pou pitit mwen. Madanm m gen 1 an la, 1 an tou, timoun yo gentan pèdi 1 an lekòl nan men m. M ap gade menm nan novanm, jodi a 4 novanm, m pa ka voye pitit mwen lekòl. Si w gen nimewo telefòn w ap kite pou moun ede w, se ki nimewo l t ap ye? Yon nimewo moncash? M gen 48 83 42 59. Non an se kòman? Bonkè Lena. Si gon mesaj w ap voye bay Leta ayisyen, ki mesaj l ap ye? Sa m ap voye bay Leta ayisyen, Leta ayisyen an ki la, li pa sipòte nou, nou menm nan XD a. Paske m tande l fè tout pwent pou lòt sit yo voye timoun yo lekòl, nou menm depi n la n pa janm wè. Garry Conille an, e mayo l la te make Garry Conille te sou mwen. Li sou telefòn mwen, foto a. M te di konsa ke m pral rale foto a pou m pran lari an. Yo di m wi e pou bal m ap travay. M tande moun mwen pa ale. M ta gon mesaj m t ap di silvouplè, mwen menm m te lakay mwen. E pa t moun ki te konn ban mwen. Men depi m vin la e moun k ap fè m viv avèk timoun yo. Mari m p ap travay. E mari m gen 2 mwa l al travay Lazil li pa janm ka vini. Li gen yon machin chabon l ap travay ladan l, yo pa vle machin chabon an pase. Silvouplè, pèmèt li pa ta ban m kòb pou m bagay, depi l ta ban m yon mwayen pou timoun mwen al lekòl pou m fè komès, m ap yon ti jan byen. Men a konbyen timoun w ap viv? A 4 timoun m ap viv. Youn pa al lekòl? Non. Men ou pa wè espwa pou y al lekòl? Non, m pa wè espwa. Si m te gen espwa, men jodi a 4, m t ap gentan voye yo lekòl. Jodi a 4 novanm. Ki bò w te abite menm? Kafou Fè, Savann Pistach. Sa k mete w deyò la jounen jodi a? Men nèg Ti Lapli yo k mete m deyò. Yo vini yo boule kay nou, yo tire dèyè nou, yo tiye fanmi m. Kote nan evènman lan, m pèdi 3 fanmi m ladan. Raple fan yo si yo ta bezwen voye yon bagay pou ou, nimewo a ankò? Nimewo a e 48 83 42 59. Non an? Bonkè Lena. Fò m pran nimewo dam sa a, m ap fè w voye kòb pou li wi. M ap fè w voye kòb pou li. Men, e la, wè, m ap. Ou pa bezwen fè l, ou pa bezwen fè l, ou pa bezwen fè l. Men kote Garry Conille ban m twalèt. Garry Conille, li vin ede bagay. Jean Baptiste TV monchè. Non monchè, nèg yo fè m twòp abi. Sa vle di se la nou fè bezwen? Wi. Non, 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 manti pa bay. Gade, gade, manti pa bay, mwen moutre w li. Men, Sa di yo fè n viv avè l, yo fè n fè l apre sa yo fè n viv avè l. E la, mwen, Bon, se lè lapli an tonbe, kòman nou viv avèk sant sa k ap degaje an la? Ah, nou reziyen nou kanmenm, si bal la pa tiye nou, n ap reziste kanmenm. Yo fè n fè l. Yo fè n fè l pa fòse. Yo fè n fè l. Yo fè n fè l. Ale, monchè. Ale, ale.